Bonswa, bonswa guys, byenveni nan fòmasyon gratis sa. Fòmasyon ki pral pale de 10 etap ke w kapab kòmanse yon biznis print on demand pou ane 2024 la. Èske tout moun tande m? Si nou tande m, mete yes nan chat la pou nou kapab kòmanse avèk fòmasyon an. Paske mwen vle make sure ke nou tout ki la nou tande m e nou tande m byen. Èske nou tande m, guys? Ok, bon bagay. Mèsi Mirto, mèsi Didine. Ok, so, kounye a m pral pataje ekran m e nou pral di m èske nou wè ekran. Èske nou wè, ok, bon, pataje. Èske nou wè ekran m, guys? Bon bagay, mèsi Blaise. So, nou pral kòmanse avèk fòmasyon sou 10 etap pou kapab kòmanse yon biznis print on demand. Si w rete nan fen fòmasyon sa, si w rete nan fen fòmasyon sa, m ap gen yon bèl kado pou ou. E m si ke w ap renmen kado sa. M si ke w ap renmen kado sa. Nan moman fòmasyon sa, si ke ou yon kote ki gen bri, yon kote ki gen distraksyon, fè yon ti deplase, paske m pral pataje de bagay ki vrèman enpòtan, de bagay ki ka pèmèt ke ou lanse biznis ou pou ane 2024 la. Avan ke nou kòmanse, n ap fè yon ti housekeeping byen rapid. M pa pral moutre w biznis ki kap fè w rich nan yon jou. And fòmasyon sa a se pou moun ki kwè nan travay. Biznis sa m pral moutre w la, se biznis ke anpil moun ap fè lajan ladan l, e li lè pou nou menm nan kominote a nou pran avantaj de modèl biznis sa. Pou kiyès fòmasyon sa a ye? Fòmasyon sa a se pou moun ki vle kòmanse yon biznis part time e ki pa gen anpil tan. Ayisyen ki vle libète tan ak lajan. Ayisyen ki p ap chache rich nan yon jou. E m ap redi l ankò, Ayisyen ki kwè nan travay. Paske, guys, pa gen anyen ki pa gen travay ladan l. Ou pa ka fè lajan san ke w pa travay. Menm nan pwòp biznis pa w, fòk ou travay pou w fè lajan. Non pa m se Consley Etienne, mwen gen plis pase 8 lane eksperyans nan ede moun, nan ede antreprenè ayisyen bati ak grandi biznis yo sou entènèt la. Mwen se yon pasyone de biznis, mwen gen plizyè biznis sou entènèt la e mwen ede plis pase 150 moun nan kominote a bati biznis yo sou entènèt la. Goal mwen pou jodi an, se montre w egzakteman kòman w kapab kòmanse yon biznis ki ka ba w ant 10 a 20 mil dola pa ane. Yon biznis ke w ka kòmanse nan mwens ke yon mwa. Yon biznis ke w ka kòmanse avèk mwens kòb ke posib. Ok. Mwen mete yon kantite pwodui sou ekran an. Si ke nou wè yonn nan pwodui sa yo, ke nou menm nou abitye itilize deja, mete yes nan chat la. Paske w ap jwenn nan lis pwodui sa yo, w ap jwenn rido, w ap jwenn rido douch, w ap jwenn sèvyèt, w ap jwenn kaye, w ap jwenn hoodie, w ap jwenn crop top, w ap jwenn sweatshirt, w ap jwenn tas, pòch telefòn, avèk tumbler. So, èske nou gen yonn nan pwodui sa yo ke nou abitye itilize lakay nou? Si ke nou wè yonn nan pwodui yo, mete yes nan chat la. Mèsi, Mito. Yes. So, pou m ka pale w de stil biznis sa, stil biznis sa li rele print on demand. Men pou ka konprann stil biznis sa byen, mwen dwe pase pa biznis tradisyonèl yo. Sa vle di jan ke nou abitye fè biznis deja. Ok? Tankou pa egzanp, si ke ou sou katye a, ou vle fè yon boutik, fòk ou achte tout pwodui yo, mete nan boutik lan pou moun yo kapab jwenn yo pou y achte. Men, m pral pase nan fason tradisyonèl ke nou menm nou abitye fè biznis sou entènèt la. M pral ba nou yon egzanp ki ap plizoumwen klè, epi pou nou ka konprann kòman biznis sa a li menm li fonksyone reyèlman. Tankou, si ke ou ta deside lanse yon konpayi k ap vann mayo, sweatshirt, tankou yon clothing line, pa egzanp. Ou t ap gen bezwen pou achte aparèy sa, ki se yon heat press. Se avè l ke ou ta pral gen pou itilize pou fè mayo sa yo, pou fè hoodie sa yo, pou kapab mete design yo sou li. Tankou wè, aparèy sa a, li gentan koute w 849 dola. Ou t ap gen pou achte t-shirt ruler sa a, pou kapab konnen egzakteman nan ki nivo pou mete design lan, nan ki nivo pou l kòmanse, nan ki nivo pou l fini. Ou t ap gen pou achte heat press sheet sa a, ki ap pèmèt ke design lan li menm li byen chita sou mayo a. And ou t ap gen pou achte lank. Lank sa yo se yo menm k ap pèmèt ke ou kapab mete koulè sou mayo ke w ap gen pou fè yo. E anpil lòt bagay ankò, tankou pa egzanp, ou t ap gen pou al achte mayo a an swa. Fòk ou achte mayo a paske se sou mayo a ke ou pral mete design sa. And mayo yo, yo pa vann yo pa grenn. Fòk ou achte douzèn mayo, e si w achte l pa grenn, li p ap nan avantaj ou ditou. Fòk ou achte de douzèn pou l kapab nan avantaj ou. And avan ke ou reyisi aprann, paske fò w al aprann kòman pou itilize machin sa. Lè w fin aprann kòman pou itilize machin sa, avan ke pou reyisi jwenn yon rezilta konsa, ok, tankou 3 mayo sa yo, avan ke pou reyisi jwenn yon rezilta konsa, ou gen anpil, anpil bagay pou fè. Ou gen anpil videyo pou gade, anpil bagay pou aprann, e anpil mayo ap gate. E tout sa yo, yo fè pati de defisi ke w ap gen pou fè nan peryòd aprantisaj sa. Ok? So, stil biznis sa, li pèmèt ke ou kapab kòmanse biznis sa, ke w ap gade a la, ki se clothing line nan, san ke ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. San ke ou pa bezwen fè yonn nan bagay sa ke m sot di yo la. Ok? So, ban m eksplike nou kòman l fonksyone. Li fonksyone jan ke w wè li sou ekran. Kliyan an, li moute sou boutik ou an, ki se kote ke ou liste pwodui w yo pou kapab vann nan. Li achte yon pwodui. And pwodui sa a, li menm ke l achte a, konpayi print on demand ke w chwazi a, li resevwa kòmand lan avèk tout detay, ki se non kliyan an, pwodui ke l chwazi a, design ke l chwazi a, epi li menm li prepare pwodui a. Li prepare pwodui a, lè l fin prepare l, li mete l nan package, epi li ship li pou kliyan an. Tankou w ap gade nan tout pwosesis sa, pa genyen mèt biznis lan ladan l. Sa vle di ou menm ki mèt biznis lan, ou pa enplike nan pwodiksyon pwodui sa. Se kliyan an ki achte e konpayi an li menm li egzekite kòmand lan. Ok? Ann pran yon lòt ti egzanp ankò. Ann pran yon lòt ti egzanp pou nou ka plizoumwen pi klè. Si tankou ou ta deside pou, si w ta deside pou w kapab lanse yon biznis k ap vann bijou. W ap gade la, w ap wè gen bijou, gen mont, e gen bijou tou ki pèsonalize, and gen nightstand, etc. So, si w ta deside lanse yon biznis ki gen stil bijou sa yo, ta deside lanse yon biznis ki gen stil bijou sa yo, fòk ou achte bijou yo. And si w ta deside fè l pèsonalize tou, fò w aprann kòman pou pèsonalize bijou a. Fò w achte yon kantite bijou pou mete lakay ou, pou fè pwomosyon, pou kapab fè pwodui yo, pou kapab vann yo. Men nan stil biznis sa, ou gen sèlman pou afiche pwodui a, and kliyan an achte l, e konpayi print on demand ke w chwazi a, l ap genyen pou l kapab ship pwodui sa a pou kliyan an, jan ke m sot montre nou an. Tankou moun nan moute sou store ou a, li achte bijou a, li di ki non ke l vle pou make nan bijou a, oubyen ki non l vle pou grave anba mont lan, pa egzanp. Epi konpayi an resevwa kòmand lan, li grave non an anba mont lan, oubyen li pèsonalize bijou a kote ke li ekri non moun nan ladan l, epi li mete pwodui a nan package, epi li voye l ale bay kliyan. Ok? On lòt egzanp ankò. Si ke w ta vle vann pwodui cheve, ou ta vle vann pwodui cheve, ou ta vle vann pwodui pou po, si ke w ta vle fè yon biznis ki skin care, hair care, yo vini avèk de nouvo pwodui ki genyen jan de pwodui sa yo, pwodui pou bote, kote ke w ap jwenn yon pakèt bann bagay ki nan gam pwodui pou cheve avèk pou po. E trè byento, yo gen lòt pwodui ke y ap mete ankò. Si n ap gade la, n ap gade byen, n ap wè ke gen plis ke 12 pwodui la. E avan sa, lè m te verifye, te gen omwen 4. Men kounye a, yo gentan ajoute lòt ladan yo. So, si ke ou menm ou vle vann pwodui sa yo, ki se lwil cheve, e cleanser, toner, etc., ou gen sèlman pou prepare lebèl la, voye lebèl la ba yo, and lè kliyan an achte lwil cheve w la, konpayi an ap prepare, li met lebèl sou li, epi l voye l ale pou ou. Se toujou menm prensip la, guys. Menm, menm, menm prensip ki nan imaj sa. Kliyan an moute, li fè kòmand lwil cheve l la, epi konpayi an resevwa l, li mete lebèl pa w la sou li, epi l voye pwodui a bay kliyan. Tankou lontan, lè pou vann yon pwodui lwil cheve, fòk ou aprann kòman pou fè lwil la, e si ke w pa aprann li, fòk ou achte lwil la, pou mete l nan boutèy. Lè w fin mete l nan boutèy, kounye a, fòk ou, lè kliyan achte l, Fòk ou mete label sou li, lè w fin mete label sou li, fò w mete l nan bwat, fòk ou peze l, fòk ou mete label shipping nan sou li, lè w fin mete label shipping nan sou li, fòk ou ale nan lapòs pou voye l ale bay kliyan. So, ou wè tout traka sa yo ke m sot di w lan la, ou pa genyen pou fè yo. And anplis, pou achte lwil la, fò w te gen yon bidjè pou sa. E moun k ap vann ou lwil la, si se 10 grenn lwil l ap vann ou, li p ap vann ou l avèk avantaj pou kapab revann li. Ou oblije achte yon kantite lwil pou lè ke w ap revann li, pou w kapab fè benefis sou li. Men avèk stil biznis sa, ou gen sèlman pou prepare label la, epi konpayi sa li menm l ap jere tout rès bagay yo pou ou. Kote ke ou menm sa ou pral gen pou fè se jis chita vann pwodui a. Ok? Yon lòt egzanp ankò, si ou se yon amatè kafe, se kafe ou ta renmen vann, ok? Ou ta renmen vann kafe, si ou ta renmen vann kafe, yo gen kafe tou. Kafe sa w ap gen sèlman pou prepare anbalaj la epi yo mete l pou ou. W ap gade la, w ap wè gen plizyè tip de kafe. Gen medium rare, gen medium roast, gen medium dark roast, gen light roast, gen French roast, gen dark French roast, gen light medium roast, etc. So, si w se yon amatè kafe, se kafe w ta renmen vann, yes, gen posiblite pou w kapab vann kafe tou. And biznis sa tèlman gen posiblite ladan, guys. Posiblite yo vrèman enfini. E m pral montre w kòman ke si w vle lanse w nan biznis sa, kòman ke w kapab kòmanse biznis sa, e menm jodi an menm si w vle. Ok? Biznis sa li rele print on demand. Avèk biznis sa, ou kapab kòmanse avèk yon minimòm envestisman. Sa k fè l yon minimòm envestisman? Paske ou p ap gen bezwen pou al achte pwodui an pou mete lakay ou, pou kapab kòmanse vann li. Ou p ap bezwen fè yon stock pwodui lakay ou pou ka kòmanse vann. Mwen repete l ankò, paske se fason tradisyonèl la pou kapab fè yon biznis, fòk ou achte stock lan pou mete lakay ou epi pou ka kòmanse vann pwodui a. Ou pa ka kòmanse vann pwodui a si ke pwodui a pa nan men w. Men nan stil biznis sa, yes, ou ka kòmanse vann pwodui a e menm kontinye vann li san ke pwodui a pa pase nan men w. Byen si ke w ap gen bezwen achte yonn ladann oubyen de ladann pou kapab fè marketing, pou kapab eseye l. Paske si ke w ap vann yon pwodui, fòk ou make sure ke kliyan w yo, yo jwenn best pwodui a. E gen plizyè konpayi, e w ap ka chwazi konpayi ki bon pou ou a, konpayi ki ba w pi bon kalite a. Ok? So, fleksibilite avèk pèsonalizasyon. Yes, yon moun ki ap vann bijou, pa egzanp, se yon moun, li gen dwa jis vann ou yon bijou ki gon ti boul ladan, ki gon kwa ladan. Men avèk stil biznis sa, ou kapab pèmèt ke moun nan chwazi sa k pou nan bijou l lan. Ok, yes, mennaj ou rele Marjorie, so ou ka fè yon bijou ki make Marjorie ladan, ou fè l kado. Mennaj ou rele Jean Pierre, ou ka fè yon bijou ki make Jean Pierre, ou fè l kado, etsetera, etsetera. Sa vle di ou kapab pèsonalize pwodui sa yo. Ou kapab pèmèt ke moun nan kapab gen pwodui an pou l mete sa l vle ekri ladan l lan. E se tout avantaj sa yo ki gen nan biznis sa. Si ke e se yon pwodui ou te gen lakay ou, fòk ou menm ou te gen yon lòt tan pou al pèsonalize l. Ok? E anplis ou gen evolisyon biznis lan. Si w gen yon biznis, fòk li grandi. Si ke ou t ap vann lwil cheve, fòk ou deside ou achte shampoo pou mete bò kote l, pou achte savon pou mete bò kote l, pou achte lòt pwodui po pou mete bò kote l. Men avèk biznis sa, si ke w deside ou t ap vann pwodui cheve, ou ka jis ajoute lòt pwodui ladan l nan menm metòd la toujou. Ou p ap bezwen al achte pwodui a pou kapab mete bò kote l, ou jis kreye l, ou kreye pwodui a, epi ou poste l epi ou kòmanse vann li menm jou an. Ok? Li pèmèt ke ou fè biznis lan evolye avèk mwens risk. Paske si ke ou deside ou achte yon pwodui epi pwodui sa a, piblik sa w genyen an li pa reponn pozitivman avè l, w ap gen sèlman pou take down pwodui sa a, ou p ap menm bezwen tankou gen yon stock ke w pral bezwen likide pou kapab rekipere kòb ke w te envesti a. So w ap gen sèlman pou kapab jis take down pwodui sa a epi ou pa prezante l avèk piblik ou a ankò. E si w vle achte yon pwodui tou, se menm bagay la. Ok? So, èske nou konprann jan ke biznis lan fonksyone? Si nou konprann jan ke biznis lan fonksyone, m ap kapab avanse avèk etap yo pou m ka montre nou egzakteman kòman nou kapab kòmanse yon biznis konsa. So, si nou konprann kòman biznis lan fonksyone, mete yes nan chat la. Èske nou byen konprann? Èske nou byen konprann ke biznis sa, se Bon, biznis sa m tèlman renmen l, guys, m tèlman renmen l, paske mwen menm avèk tout biznis ke m gen sou entènèt la, m pa gen tan vrèman pou m ka jere yon lòt biznis. E biznis sa, guys, m gentan gen 2 ladan l, mwen gen 2 lòt pou m al ouvri ankò. Sa pèmèt ke mwen kapab gen plizyè biznis k ap vann plizyè bagay, e an menm tan, san ke mwen pa bezwen preokipe m de lojistik yo, ki se prepare pwodui a pou m voye l bay kliyan. So, mwen gen yon konpayi ki gentan ap jere sa pou mwen. Ok, mèsi Mito, mèsi Maxon. So, n ap kòmanse avèk etap yo byen rapid. Premye etap la se defini mache sib ou. Konnen pou kiyès ke pwodui sa ke w ap prepare a, pou kiyès li ye, kiyès ke w pral vann li, kiyès ki pral bezwen pwodui sa a, k ap achte l, kiyès ki, ke depi l wè pwodui sa a, l ap gentan santi bezwen an. Ban m ba nou egzanp, m gen yon kliyan m ki deside vann pwodui pou moun ki kretyen. La, lè l prezante pwodui l lan, li pral, tout moun ki kretyen yo ap retwouve yo atravè pwodui a. Y ap anvi achte pwodui a. Y ap santi bezwen ke yo genyen pou pwodui sa. Sa ap vin fè ke li menm li kapab fè maketing li an pi byen, paske li gentan konnen kiyès ke li pral ofri pwodui sa, ki kote l ap jwenn moun sa yo, kisa pou l make pou l ka atenn moun sa yo, pou moun sa yo ka achte pwodui l la. Dezyèm etap la, se kreye yon mak. Yes. M konnen ke gen anpil moun ki ka petèt di nou ke si pou nou fè yon biznis, nou pa bezwen logo, nou pa bezwen non biznis lan. Yes, ou bezwen yon non. Yes, ou bezwen yon non pou biznis lan. Yes, ou bezwen yon imaj ki pou reprezante biznis lan, ki se logo a. Paske avèk biznis ou an, ou gen yon mesaj ke w ap veyikile. Mesaj sa a, fòk li gen yon bagay ki reprezante l. Valè sa ke w ap pataje avèk biznis ou an, fòk gen yon bagay ki reprezante l. E se la ou pral gen pou kreye mak la, ki se logo biznis lan. Yon bagay depi yo parèt sou biznis sa, epi y ap gentan wè sa se biznis sa. Konbyen moun ki la depi yo wè yon logo Nike, yo gentan konnen Nike? Ou pa menm wè Nike ekri sou pwodui Nike yo ankò. Yo jis itilize sa ki reprezante mak la pou yo kapab idantifye biznis lan. Depi ou wè Nike yon kote, ou gentan konnen sa se Nike li ye. E se sa ki gen, se tout pouvwa sa ki genyen lè ke ou menm ou kreye yon mak epi ou pataje yon mesaj avè l, ou pèmèt ke moun yo yo menm yo anbrase mesaj sa. Etap 3. Etap 3 a li menm li ale nan sans kote ke bagay m sot montre w yo la, se chwazi ki pwodui ke w anvi vann. Ok, ou deside vann bijou, ou deside vann mont, ou deside vann kafe, ou deside vann pwodui cheve, ou deside vann pwodui ki pou dekore kay, ou deside vann pwodui ki pou dekore biwo, ou deside vann rad, ou deside vann tas, ou deside vann pòch telefòn, ou deside vann postè. Yes, ou kapab fè tout bagay sa yo, men ou gen pou chwazi lis pwodui sa yo. A ki pwodui ke ou anvi kòmanse? Mache sib sa ke ou chwazi an, ki pwodui k ap plis enterese l, ki pwodui k ap pi bon pou li. Paske depi moun sa yo wè pwodui a, fòk yo anvi achte l. M pa konn si sa konn rive nou ke n al achte yon bagay yon kote epi gen yon pwodui ke nou tonbe sou li, otomatikman nou anvi achte pwodui a, tandiske e pa pwodui sa ke nou te vin achte. Se tout pouvwa sa ki genyen nan mache sib lan. Lè ke moun nan vrèman sible w pou l ofri w yon pwodui. Katriyèm etap la, se chwazi konpayi print on demand ou an. Konpayi k ap genyen pou l jere lojistik nan biznis ou an. Konpayi k ap genyen pou l jere pwodui w yo, pou l prepare pwodui w yo, pou l voye l bay kliyan. E de pi gwo konpayi ki genyen nan domèn sa a, se Printful avèk Printify. Gen yon pakèt, pakèt lòt konpayi ankò. So, m chwazi de sa yo paske se yo menm ki pi popilè e yo gen de trè, trè, trè bòn repitasyon. So, Printful li menm, li ba w posiblite pou kapab vann rad pou gason, rad pou fi, rad pou timoun, akseswa tankou tenis, chosèt, laptop sleeve, tumbler, pòch telefòn, valiz, etc. Epi li ba w posiblite pou vann home decor tou, bagay pou dekore kay, e li ba w posiblite pou ka vann kaskèt. Tandiske Printify li menm, li ba w plis posiblite toujou, li ba w tout bagay ki genyen nan Printful lan, anplis li ba ou beauty an, beauty avèk coffee, ki se sa ke mwen te prezante nou nan kòmansman an, ki se pwodui sa yo. Pwodui sa a se pwodui cheve a ki nan kategori beauty an. epi ou gen pwodui sa yo ki se kafe a. So, Printify li menm la li pi lwen toujou nan print on demand lan. Li kòmanse vin avèk yon kategori ki gen manje ladan, yon kategori ki gen beauty ladan. E ou deja konnen kòman bagay Etazini ye. Si ke bagay sa yo, Leta pa verifye yo, Printify pa t ap ka afiche yo pou l vann yo. Bon, m panse ke se yonn nan rezon ki fè ke, bon, e depi an 2023, li te anonse ke l t ap ajoute sa yo. E m panse se yonn nan rezon ki fè ke l te pran plis tan ke li te panse. Ok? Etap 5 lan, etap 5 lan, guys, li vrèman enpòtan. Etap 5 lan, se konnen egzakteman ki kote ou pral vann pwodui sa yo. Yes, li t ap bon pou ta gen yon website, men ou menm k ap fèk kòmanse, mwen envite w sèvi avèk Etsy pito. Lè w fin pran pye, ou kapab deside ou fè yon website. Lè w fè yon website, se yon lòt tip de kliyan ke w pral chache. Ou pral chache kliyan ki pa vin sou Etsy yo. Men website la li menm li gen yon kou, li gen yon kou ke petèt ke ou menm ou pa oblije genyen kounye a. Paske si ke ou fè yon website, fòk ou gen 39 dola, non, 41 dola pou bay pa mwa. An plis de sa, fòk ou gon marketing ki atache avè l. Fòk gon marketing ki espesyalman pou voye moun al achte sou website la. Tandis ke Etsy a li menm li ba w plis avantaj, l ap koute w mwens kòb, e ou kapab still fè marketing nan pou li, men an menm tan li gon marketing entegre. Li pèmèt ke anndan menm Etsy sa a, ou kapab fè marketing pou biznis ou an. Lè moun nan li menm li vin sou Etsy, li kapab wè pwodui w la avan ke l wè pwodui lòt moun yo. Poukisa ke nou menm nou se Etsy a nou pwopoze w? Nou pwopoze w Etsy a paske nou menm nou fè eksperyans avè l e eksperyans lan li te vrèman, vrèman, vrèman e bon pou nou. Nou kòmanse yon Etsy, yon magazen Etsy an fevriye 2023 e apati de oktòb nou deside vin avèk yon pwodui pou Nwèl la, yon ornament ki pral sou Christmas tree moun yo. Ki genyen ladann sèlman, si n ap gade imaj yo la, pwodui sa a, li gen ladann sèlman yon foto avèk yon tèks ladann. Foto a se foto yon ti bebe, epi ki genyen non ti bebe a ladann, epi ane ke l fèt la. Nou te divize l an 3 tip de pwodui ki gen design diferan, epi twazyèm nan, nou te fè youn ki genyen tout fanmi lan ladann. Nan premye a, nou te vann 460 ladann. E nan dezyèm nan, nou te vann 76, nan twazyèm nan, nou te vann 9 grenn ladann. Ki te vin totalize yon vant de 9334 dola. Avèk sèl grenn pwodui sa. Ok? Men avantaj ki avèk Etsy tou, se ke tout tan ke w kòmanse pi bonè, li pèmèt ke account ou an li vin pi otantik e ke li menm li kapab plis pwopoze l avèk lòt moun. Lè l pwopoze l avèk lòt moun, lòt moun yo kapab wè pwodui w yo e achte pwodui w yo depi pwodui w yo pale avèk yo. Ok? Etap 6. Etap 6 la, li osi enpòtan. Etap 6 la osi enpòtan ke etap 3 a. Etap 3 a ki se chwazi lis pwodui yo, li vin avèk etap 6 la. Paske lè w fin chwazi lis pwodui yo, fòk ou prepare design pou mete sou yo. Ki design ke w pral vrèman chwazi pou kapab mete sou pwodui sa yo? And lè ou pral gen pou fè design sa yo, ou ka petèt tcheke yon designer, ou peye l pou l kapab prepare design yo pou ou, oubyen ou kapab ale sou website sa ki rele Creative Fabrica, kote ke w ap jwenn de bèl design, ou kapab enspire de yo e mete touch pa w ladan yo pou kapab kreye pwòp design pa w. Pa pran design ki genyen sou website sa pou jous al fè biznis avè l. Paske ka genyen nenpòt 100, 200 moun k ap itilize menm design nan. So, li pi enpòtan si ke ou menm ou pran yon design, ou enspire de li, epi ou mete touch pa w ladan l, epi ou kreye pwòp design pa w. Sa ap pèmèt ke pa w la vin pi otantik, e moun ap plis enterese avè l. Paske si yo abitye wè sa ke w pwopoze a yon lòt kote, enterè a ap desann, paske yo wè sa deja, oubyen yo genyen l deja. So, fòk ou toujou pwopoze yon nouvo bagay. Se poutèt sa, ou menm ou genyen pou enspire de design sa yo. Pa pran yo jous pou al fè pwodui pa w la. Enspire de yo pito. Ok? Setyèm etap la se jwenn yon opsyon pèman. Opsyon pèman, guys, se pa yon bagay ki vrèman difisil, se jis kreye yon kont an bank ki sou non w. Ok? Si se avèk yon non biznis ke w ap fè Etsy a, kreye yon kont an bank ki avèk non biznis lan. Paske youn nan bagay ki gen nan Etsy, ou pa ka ap fè yon Etsy avèk non yon moun ki se Jean Pierre pa egzanp, epi ou gen account lan ki gen Jean Jacques sou li. So, fòk tou lè de se Jean Pierre. Fòk Jean Pierre ki se moun ki gen account lan, genyen yon account bankè ki gen non pa l avèk enfòmasyon pa l, adrès pa l. Fòk enfòmasyon yo idantik pou Etsy kapab aksepte l. Ok? Se pa yon bagay ki trè difisil, se jis yon kont an bank pou genyen avèk yon kat ki asosye a kont an bank sa, paske kat sa, Etsy ap itilize l pou l kapab fè tranzaksyon yo, mete kòb sou li pou ou, e ou menm kat sa w ap ka itilize l tou pou kapab, lè yon moun achte sou biznis ou an, pou ka peye konpayi print on demand lan pou l ka prepare pwodui a pou ou. Ok? E youn nan bagay ke m vle ajoute nan pati sa, se ke gen yon fason ke w kapab process pwodui yo otomatikman. Malerezman, lè w fè l otomatik, gen de pwodui ke w p ap ka toujou fè l konsa. Ann pran egzanp, yon moun k ap vann rad. Lè yon moun ap vann rad, rad yo pafwa konn gen plizyè tip de size. Konn gen size fi, konn gen size gason. Fòk ou make sure ke moun nan chwazi bon size lan, paske lè pwodui a rive nan men moun nan, si l deside tounen l pou ou, se ba ou l ap tounen l, se pa bay Printify ke l ap tounen l. Paske Printify gentan prepare pwodui a deja, li vann ou l, ou menm ou revann li. So, lè l ap tounen, se pa li menm k ap resevwa pwodui a, se pa li menm k ap fè pèt la, se ou menm k ap fè pèt la. Se poutèt sa, gen de tip de pwodui ke w ap vann, ou oblije mete l manyèl pou kapab fè yon ti verifikasyon k ap pran w 1 ou 2 minit, epi pou kapab voye l nan pwodiksyon, pou pwodiksyon ka prepare tout bagay e voye l bay kliyan. Ok? Etap 8. Etap 8 se fè lis pwodui yo. Fè lis pwodui yo, se pran pwodui sa yo ke ou gentan deside ki design ke w ap mete sou yo, kounye a w al prepare pwodui yo. Ou moute sou account print on demand lan, ou prepare tout pwodui ke w bezwen vann yo. Ou mete design yo sou pwodui yo, ou verifye yo, ou gade pou wè si tout bagay kòrèk. E si tout bagay kòrèk, w pral deside pou w pibliye pwodui sa yo. Lè ou pibliye pwodui sa yo, li pral parèt sou account Etsy w lan, kote ke account Etsy w la l ap link avèk Printify la. Lè ke yon pwodui vann, Printify ap tou jwenn tout enfòmasyon ke l bezwen pou l kapab process order sa. Ok? Etap 9, etap 9 la, guys, se la ke nou menm nou pral gen pou nou travay la. Se etap ki pi enpòtan nan biznis lan. Se etap sa k ap mete kòb nan biznis lan. Se etap sa k ap fè ke objektif ou gen pou biznis la ou kapab reyalize l. Paske etap sa se pati kote ke w ap fè marketing pou biznis lan, w ap fè piblisite pou biznis lan. W ap make sure ke biznis ou an li menm li vin popilè, epi pwodui sa w genyen yo, yo vin popilè. Lè pwodui a vin popilè, l pèmèt ke plizyè moun ap pale de pwodui an, plizyè moun ap achte pwodui a, epi sa ap kapab mete revni nan biznis lan. Fè ke moun ap moute sou account Etsy an pou yo kapab achte. E tout tan moun ap moute sou account Etsy a, w ap kapab vann pi plis. Guys, depi w vann yonn, Etsy kontan. Etsy li menm li pouse account ou an pi plis. E tout tan ke w ap vann, se tout tan ke account ou an li menm l ap grandi. So, ou gen enterè pou fè bon marketing pou biznis lan, and pou kapab grandi biznis sa avèk Etsy. And lè biznis sa fin byen grandi, Etsy vrèman pouse account ou an, lè w soti yon nouvo pwodui, pwodui sa li menm l ap benefisye de clout ke konpayi sa gen, popilarite ke l genyen an, l ap benefisye de li, e pwodui sa l ap gen yon vizibilite ki tou deja ap tann li. Ok? Etap 10 la ki se dènye etap lan, guys, se etap kote ke ou pran tout sa ke w ap fè nan biznis lan, ou kontwole pou wè kòman yo fonksyone, èske y ap byen mache, si ke yo p ap byen mache, ou itilize yon lòt taktik, e si ke l ap byen mache, ou miltipliye l pa 10, epi w ap optimize magazen w lan. W ap gade l, w ap gade a chak fwa pou w toujou gade kisa ki pi byen mache, ki keyword ki pi byen mache, èske sa li menm li ban m plis vizibilite oubyen l ban m mwens. Si l ban m plis, m ap kapab kite l, si l ban m mwens, m kapab chwazi yon lòt keyword pou m eseye pouse pwodui a pi lwen pou plis moun kapab wè pwodui sa. E De etap sa yo, se de etap sa yo ki vrèman depann de ou menm. Apre sa, tout rès etap ou wè m t ap pale yo, depi ke w fin fè yo yon fwa, rès pwosesis lan, se konpayi print on demand la k ap jere l. So, etap 9 la, ki se fè maketing pou biznis lan, se yonn nan bagay ke w ap gen pou travay aktivman sou li. Fòk ou toujou travay sou kòman w ap fè maketing pou biznis lan. And maketing nan, guys, li pa sèlman vle di pou fè l sou entènèt la. Ou ka gon kat de vizit nan men w, ou rive nan kominote w, ou montre moun egzakteman kisa ke w genyen. Fòk ou toujou prè pou pale de biznis ou, pou tout moun konnen ke w gen yon biznis. E si tout moun konnen ke w gen biznis lan, y ap ka refere lòt moun a biznis ou an, paske yo konnen w, e paske ou fè pati de kominote a. E se tout bagay sa ke ou menm ou pral gen pou fè pou kapab mennen moun vin achte nan biznis lan. So, yes. So, sa se 10 etap yo, guys. 10 etap ke nou kapab itilize pou nou kapab lanse yon biznis print on demand sou entènèt la. M ap fè yon ti rapèl pou nou byen rapid. M ap fè yon ti rapèl pou nou byen rapid. Etap 1 an. Etap 1 an se defini mache sib ou an, ki vle di konnen kiyès ke ou pral vann pwodui sa, pou kiyès ke w ap prepare pwodui sa, kiyès ke pwodui w lan ap pale avèk li. Etap 2 a, se kreye yon mak. Kreye yon mak, yon idantite k ap ka reprezante biznis ou an. Paske lè yon moun wè biznis ou an, fòk li ka konprann ke biznis sa, se tèl biznis li ye, e men kisa ke l vann, men kisa ke l genyen ladan l. Etap 3, se chwazi lis pwodui w yo. Lè w chwazi lis pwodui w yo, ou kapab vin avèk yon ansanm de pwodui pou kominote sa ke ou menm ou chwazi a, pou lis e pou kliyan sib sa ke ou chwazi yo. Ok? Etap 4, se chwazi yon konpayi print on demand. Chwazi yon konpayi print on demand, yon konpayi ke w kapab fè konfyans, yon konpayi ke w kapab e ou konnen k ap ba w bon kalite pwodui, yon konpayi ke w konnen k ap kapab jere kliyan ou yo byen. Etap 5, se chwazi ki kote ke ou vle vann pwodui sa. Jan ke m di w lan, ou kapab gen yon website, men pou ou menm k ap fèk kòmanse nan biznis sa, mwen vrèman konseye w pou kapab kòmanse avèk yon account Etsy. Paske account Etsy a li menm, li kapab ede w avanse pi rapid. Li kapab ede w nan kou ke w ap genyen pou kapab depanse pou biznis sa, pou kapab fè marketing. Paske anndan Etsy a gen yon marketing ki tou entegre, and marketing sa ou kapab itilize l e itilize l byen pou biznis ou an ka gen plis vizibilite. Ok? So, etap 6, etap 6 lan se prepare konsepsyon pwodui yo. Pou prepare konsepsyon pwodui yo, ou kapab tcheke yon designer, oubyen si ou menm ou se yon designer, ou kapab mete kreyativite w deyò pou kapab prepare de nouvo pwodui, de nouvo pwodui ke w konnen k ap bon pou piblik ke w chwazi a. Oubyen ou kapab itilize Creative Fabrica pou kapab jwenn enspirasyon. Ok, etap 7 se chwazi kòman ke w vle touche lè ke ou vann nan biznis lan. Etap 8 se fè lis pwodui yo. Lè w fin prepare pwodui yo, ou chwazi sa ke w vle vann nan, and ou chwazi ki design ou bezwen mete sou yo, epi ou kapab mete yo sou Etsy a. Etap 9 se pati ki pi enpòtan, fò mwen di nou sa ankò, se pati ki pi enpòtan, se pati ki depann de ou menm nan, de travay ke w pral gen pou fè a, ki se marketing nan. Marketing nan se li pi enpòtan nan biznis lan. Yes, bati biznis lan enpòtan, men marketing biznis lan se li menm ki pi enpòtan paske se li menm k ap mennen sales nan biznis lan, se li menm k ap pèmèt ke ou fè kòb la. San marketing nan, ou p ap ka fè kòb la. Ok? Epi etap 10 la, se li menm ki pèmèt biznis ou an li menm li grandi, li vin gen plis valè. Se li menm k ap pèmèt ke ou kapab grandi biznis sa. Yes. Sorry, m te gen yon ti pwoblèm mute, m pa rann mwen kont. Ok? Etap 10 la, se etap ki pèmèt ou grandi biznis la. Ou kontwole l epi ou optimize l. Ou gade pou wè ki fòs ke w gen nan biznis lan, ki feblès ke w gen, ki sa ki pèmèt ke ou rantre plis moun, ou voye plis moun vin achte sou biznis lan pou ka miltipliye l pa 10, and ki sa ke w ap fè ki pa vrèman mennen sales nan biznis lan pou kapab kanpe l e konsantre w sou sa ki mennen sales yo. Ok? So, èske ou pare pou lanse biznis print on demand ou an jodi a? Èske nou pare, guys? Mwen ba nou tout bagay ke nou bezwen pou nou kapab lanse biznis sa. Tout bagay ke ou dwe konnen pou kapab lanse biznis sa e lanse l byen. So, ou kapab kòmanse biznis sa jodi a menm. Èske nou pare, guys, pou nou kapab lanse biznis sa? Si w pare pou lanse biznis lan, mete yes nan chat la. Èske nou pare, guys? Avèk 10 etap sa yo, 10 etap sa yo, se yo menm ke mwen menm, mwen swiv, se yo menm ke mwen swiv pou m kapab lanse biznis lan, optimize biznis mwen, pèmèt ke biznis mwen kapab grandi, e se li menm tou pral gen pou kapab itilize pou lanse biznis pa w la. Èske nou pare, guys? Èske nou pare pou nou lanse biznis sa?